Kilè ou di good morning? Ou di good morning nan maten, lè w leve, ok? Ou di moun nan bonjou. Se sa li siyifi a 8 è. Good afternoon. Good afternoon nan se lè w leve nan maten, lè solèy la byen wo nan syèl la, ou di moun nan bon aprèmidi, ok? Bon aprèmidi. Good evening nan ou itilize l pou di moun bon sware, ok? Pou di moun nan bòn sware, ou di good evening an anglè. Li kòmanse a. Good night. Se nan nwit, ou ka swete moun nan orevwa avè l, ou ka swete moun nan bòn nwi. Good night. Good morning, Mister Patrick. Good morning, Nicole. How are you? I'm fine, and you? Not bad. See you later. Okay, see you. Good afternoon, everyone. I am Crystal. I am 13 years old. I have two sisters. Their names are Megan and Jane. Jane is an architect. Megan is a doctor.